Alakwa, sou mòn Gòlgota, Kris te di sèt pawòl. Pitit yon wa ki kite pouvwa l pou l ka sove n li vin ofri kò l. Olye pou pèp la ta bobo l, yo pito vote pou lanmò l. Men, sou lakwa sa pa t fini, li pwononse sèt pawòl. Les sept paroles de la croix. Chut! Silence! Faites silence! Silence! Ceci est l'histoire de notre Père. Son père, il n'a pas eu peur de donner son fils en sacrifice pour ses fils. En ce jour si sombre dans l'histoire, il a été battu, maltraité, humilié. Mais dans son amour immense pour nous sauver, il a donné sa vie pour faire de nous des princes et des princesses dans son royaume, en disant cette parole : Père, pardonnez-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font. Frè m, sè m, ou pa konnen ke Bondye konn chanje sitiyasyon? Pe enpòt jan de moun ou ye a. Mwen konnen w ap poze tèt ou kesyon, kisa k fè m di sa? Ou pa sonje sou lakwa a Gòlgota, li te di sèt pawòl. Dezyèm pawòl la ki di, sa m ap di w la, se vre wi. Jodi a ou pral avè m nan paradi. Nonm sa se te yon brigan, yon vòlè, yon malfektè. Men li te konsyan ke li te konn fè mal, e li te rekonèt ke li t ap rekòlte sa l te konn simen. Men, li pran konsyans ke Jezi pa t fè anyen ki mal, e li vire li di konsa, Jezi, chonje m wi, lè w a vin pran gouvènman an nan men ou. Li te sèlman kwè e Jezi te fè l pwomès la. Ebyen, ou konn sa pou fè, sèlman obeyi kwè epi l ap fè lenesesè. Manman, men pitit ou! E pitit, men manman w! Se mwen menm li te premye bay tete. Men jodi a mwen prale. Nan de pla men w m ap kite l. Pran swen l, pa kite l tonbe pou l frape. Se pou kore l tankou yon pye bannann. Avantou, ou se manman l. Pa kite l tris, ni kriye paske m pa la. Pa kite feblès pote w ale dèske m pa la. Lè l frèt, mwen konnen w ap sèvi l yon kouvèti pou chofe l. Ou se yon manman ki konn mizè lavi. W ap pran swen l, ou p ap kite l soufri. Pendant ce moment, il n'était plus fait d'esprit, mais fait de chair. Le Saint-Esprit l'abandonna en ce moment pour me montrer à quel point la chair était faible et qu'elle pouvait être convoitée par n'importe qui. À quel point elle pouvait sombrer dans le désespoir au moindre faiblesse. Avec le poids du péché sur son dos, le Père ne pouvait le regarder. Il a déchargé le monde de son fardeau et la face d'Élohim lui a été cachée. Père, Père, pourquoi m'as-tu abandonné ? C'est pour moi, mais pour le péché du monde, je me suis donné à la moindre faiblesse. N'a-t-il pas dit à la Samaritaine qu'il est l'eau de vie ? N'a-t-il pas déclaré que quiconque boit de cette eau n'aura jamais soif ? Et maintenant, pendu à la croix, il déclare cette parole. J'ai soif. Jezi di l swaf, men l pa t janm mande pèsonn dlo. 40 jou nan dezè san pen, san menm yon ti gout dlo. Li swaf yon nanm ki repanti e ki bay lanmou do. Li swaf ou menm, ou menm k ap tande m. Kouri vini avan li two ta. Mwen sot nan syèl desann sou tè pou m te rachte nanm tout pechè. M preche nan plenn nan mòn tankou lanmè, mwen menm fè 40 jou nan dezè. Anpil avèg te rive wè, avèg nan je, avèg nan kè, m fè vòlè vin tounen donè, e plant steril yo vin donnen. Wi, se pou ou pechè mwen monte kalvè sa. Pou nanm ou ka sove mwen bwè kou pa mè sa. Pou ou, nan vant yon fanm, mwen vini sou latè. Pou retire w nan peche, m fè w vin sakrifikatè. E kounye a bò kot papa m, de ou mwen fyè. Tou de tabou. Setyèm pawòl la montre n ke l te pote viktwa sou lanmò, lasoufrans e sou tout plan ènmi. Pawòl la di, Ô mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton aiguillon? Tout est anéanti à la croix par la puissance du Saint-Esprit. Yon soufrans ki te si di pou Jezi, lè l t ap pote kwa a pou l t ale Jetsemani. O, kou a di! Li kriye, rele, pa t gen pèsonn ki te ka ede l simonte tout kalamite sa yo li t ap pote pou limanite te ka libere anba peche. Malgre sa, li pa t abandone. Men glwa a Dye, Jezi pot laviktwa pou mwen menm avè w jodi a ka gen yon laviswa. Nan men Bondye Papa l abandone Lespri l, yon Lespri ki pral tounen sou fòm Sentespri ki la pou ede nou konprann lè mistè kache ki nan Sent Ekriti, ki fè nou konnen kò nou se tanp Sentespri. L ap prepare nou pou gran jou anlèvman an pou n ale. An nou di beniswa Letènèl kretyen yo sove pou letan e letènite.